Uityèm karakteristik liv Revelasyon an, se pwomès benediksyon liv Revelasyon an. Pwomès benediksyon liv Revelasyon an. So, nan liv Revelasyon an, nou gen pwomès ki pou nan Revelasyon chapit premye vèsè 3 a. Benediksyon sa yo, se yo ki aksè pou wayòm nan. Sa vle di, menm jan w ap antre nan yon kay, ou bezwen kle. Kle a, se li ki ba w aksè anndan kay la. So, Revelasyon pale de benediksyon e pwomès ki gen pou ou. Men, m te pale w deja, e nan entwodiksyon jeneral liv la, se ke lanmou Bondye li enkondisyonèl a tout moun pou antre w nan wayòm nan. Men benediksyon Bondye yo, yo kondisyonèl and yo baze sou yon kondisyon. E men sa Apokalips chapit premye vèsè 3 a di, benediksyon pou tout moun k ap li liv sa a, benediksyon pou tout moun k ap koute pawòl mesaj sa a ki sòti nan Bondye, pou tout moun k ap obeyi tout sa ki ekri nan liv sa a. Nou wè ankò, li di moun ki obeyi, moun ki koute l, y ap beni. Li pa di ki benediksyon. Men, nou konnen benediksyon e pwomès yo kondisyonèl e yo baze se selon jan nou konfòme, jan nou li, jan nou aplike yo nan lavi nou. So, liv Apokalips la, basically, se benediksyon pou nou ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, li te ekri a, li te ekri pou nou ka aplike nan lavi nou. Liv Revelasyon an kòmanse e fini ak benediksyon ki pwomèt a moun ki li li e obeyi l. So, li, tande e obeyi verite ki ansenye nan liv Apokalips la dwe yon chemen pou ede nou grandi, ede nou avanse, ede nou konnen tout sa k ap pase nan tan k ap vini yo. E se sa k fè tan li pwòch. Se gwo koze ki genyen. Nou pa kab taye banda, nou pa kab jwe ankò. Tan li pwòch, depi kounye a, avan tan an fini, gras la fini, peryòd la fini, kòmanse etidye, li, e afin w kapab reyèlman konnen lapawòl de Dye, grandi, bati nan mezi de fwa ke Bondye vle w bati a. Liv Apokalips se dènye pawòl Bondye a a lòm. Liv Apokalips la akonpli Bib la. Se malè yon moun ki ajoute de sa liv la ansenye nou. Sa se te uityèm karaktè. Nevyèm karaktè, ajans ekstrèm, non, ijans ekstrèm liv Revelasyon an. Ijans ekstrèm liv la. Nan bon ijans ki genyen nan liv Apokalips lan, chapit premye, vèsè 3 b, li di benediksyon pou tout moun k ap li liv sa a. Benediksyon pou tout moun k ap koute pawòl mesaj ki sòti de Bondye. Tout moun k ap obeyi tout sa ki ekri nan liv sa a. Poukisa? Paske tan an pa rete lontan pou bagay sa yo rive. Sa vle di tout sa Lapokalis ansenye osijè de tan an, li pa rete lontan pou li rive. Sa se yon ijans. Sa dwe fè nou konnen ke nou dwe pare, nou dwe ranje nou nan legliz la, paske nou pa kab jwe ankò. Gen yon ijans la kounye a. Mo grèk pou tan, dapre sa nou sot wè a, li pa refere a yon tan, se yon revèy, ò tan ke w gen nan mont ou. Ò, yon tan se yon kalandriye lè w gade w di mwa sa a, jou sa a, no, li pa refere ak sa, men se plito li refere a yon epòk ou yon sezon. So sa l ap di, epòk final gran istwa redanmsyon Bondye a li pwòch. Si w poko gen kòm sovè pèsonèl ou, ou bezwen gen Kris kòm sovè pèsonèl. Petèt ou nan legliz la, w ap jwe, w ap taye banda, w ap fè tout kalite bagay nan legliz la, w ap divize, w ap, I mean, w ap kraze brize. Ou bezwen repanti, ou bezwen Kris kòm sovè pèsonèl ou. Paske talè konsa l ap vini, l ap vini rachte legliz li pou anlve nan dezè. Nou pral jije premyèman, m te esplike sa nan, m te esplike nou sa e nou gen pou nou esplike sa plis ankò. So sa se nevyèm karaktè, nevyèm karaktè osijè de liv Apokalips la. Dezyèm karaktè, se benediksyon trinitè liv Apokalips la. Benediksyon trinitè liv Apokalips la. Chapit premye, vèsè 4 a 5 a. N ap wè Papa, Pitit nan benediksyon ke Jan te pwononse a legliz yo. Men sa l di nan vèsè 4 la, Se mwen menm, Jan, k ap ekri sèt legliz ki nan pwovens Lazi yo. M ap lapriyè pou nou ka resevwa benediksyon ak kè poze ki sòti nan Bondye, li menm ki la, ki te toujou la e ki gen pou vini an, benediksyon ak kè poze ki sòti nan sèt lespri ki kanpe devan fotèy li a. Benediksyon ak kè poze ki sòti nan Jezikri tou, li menm ki te bay verite a jan li ye a, li menm premye pitit ki sòti vivan nan lanmò a, li menm ki chèf tout wa ki sou latè. So, la ankò nou wè benediksyon, e nan benediksyon an, nou wè le Trinite, le Père, le Fils, le Saint-Esprit ladan ki se konpoze de Trinite a. Men avan, nou wè lèt ansyen yo te toujou kòmanse pa non ekriven yo nan kòmansman lèt la. So, lè yo te ekri lontan, nenpòt lèt yo te ekri, premye bagay ou wè non ekriven an ladan, epi ou wè non y ap adrese a moun nan ladan nan tou. So, Jan idantifye tèt li kòm otè liv la. Ak non sèt legliz yo nan Apokalips chapit premye vèsè 11 kòm benefisyè, sa vle di legliz ki te benefisye, sèt legliz nan Azi yo ki te benefisye, ki reprezante legliz jodi a, sa vle di nou tout nou benefisye, nou wè li nonmen non li kòm otè epi li nonmen non a kiyès li adrese lèt la. Fraz li menm ki te toujou la a epi ki gen pou vini an idantifye kòm premye pèsòn de la Trinite, Bondye Papa a ki dekrive kòm yon nonm. So, premye pèsòn nan Trinite a nou wè Papa a. Ah, lè Temwen Jewova gen pwoblèm. Paske yo di Trinite pa egziste. Wi, nou pa jwenn le mo Trinite ekri, men sa pa vle di pa manifeste kòm Pè, Fis e Sentespri. Se yon sèl Dye an twa pèsòn. Bondye Papa a ki p ap janm fini an, se li ki sous tout benediksyon pou sali nou, sous tout kalite favè, sous tout kalite kè poze. Sa vle di, si w vle antre nan wayòm nan, sous pou antre a, se Bondye, men atravè Jezi Kris. Se sa k fè Jezi Kris di, Je suis le chemin, la vie et la, je suis le chemin, la vie et la, je suis le premier, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Jezi Kris se way, se chemen pou antre vè Papa a. Men Papa a, se li ki sous sali a. Se li ki sous gras pou atenn or pou kapab ouvri kle pou antre nan wayòm, pou jwi aksè wayòm nan. Sèl moun ki ka ban nou sali se Papa a kòm sous atravè Jezi Kris. Li ki ban nou favè, se li ki ban nou kè poze. Espesyalman nou bezwen yon kè poze, yon kè trankil nan monn ke n ap viv la kote tout bagay tèt anba. Nou bezwen Jezi Kri kòm Sovè pèsonèl nou, afen nou kapab jwi benediksyon Papa a. Sèt lespri yo ki kanpe devan fotèy li a refere a Sentespri a nan vèsè a. So, sèt lespri yo se le Sentespri kòm twazyèm pèsòn de la Trinite. Nimewo 7 la reprezante twazyèm pèsòn de la Trinite nan bèl pouvwa li. So, nou jwenn Papa a ki premye, Jan, sou twazyèm pèsòn nan se le Sentespri, e dezyèm pèsòn nan, li Jezi Kris se dezyèm pèsòn de la Trinite ki bay kè poze, se sèlman Papa a bay kè poze, li bay kè poze tou, le Sentespri bay kè poze. Paske le Pè, le Fis e le Sentespri son sèl, se Dye yo ye. Li bay verite a, non sèlman kè poze, li bay verite a jan li ye a. Li menm ki premye pitit ki sòti li vivan nan lanmò, li te mouri, li leve e resisite pou tout tan. Nou jwenn kèk nan moun Jezikri yo, yo te mouri, yo resisite pa le pouvwa di Sentespri, ò, lè Bondye te resisite kòm Laza, epi then yo mouri ankò. Men Bondye, Jezikri, li mouri, li resisite, li vivan pou toutan. So se li ki premye moun ki fè sa, p ap janm gen ankò ki janm fè sa. Non sèlman se sa li bay kè poze, li se premye moun ki mouri ki resisite, ankò nou wè li se li ki chèf tout wa sou latè. Ou k ap bat lestomak ou, panse w tout bagay, ou tout afè, ou gen ou konnen pase tout lòt moun. Men gade, kite m di w yon bagay, sèl chèf sou latè se Jezikri. Petèt w ap travèse yon moman difisil ak bòs ou, li panse li tout, li panse tout, li tante, li Dye. Sèl Dye siprèm, Dye egzis, k ap egziste pou toutan, se Jezi Kris la. So se sa l di, li se chèf tout chèf. Tout moun gen pou jije anba l. Tout moun k ap fè mal pa pè. Talè konsa y gen pou jije yo paske tan an pwòch. Jezi Kris se Senyè, daprè plan Bondye Papa a, atravè Lespri Bondye a, e ki akòde benediksyon wayal li, ki se favè ak kè poze a tout kretyen. So ou bezwen Jezi Kri kòm sovè pèsonèl. Ou bezwen mache avèk li, ou bezwen antre pi pwofon nan relasyon avèk li si w pa t janm antre pi pwofon avèk li. San Jezi Kri pa gen lavi. E nou se ka kwè, nou te ka konprann disip yo te detèmine afen yo vin konprann Bondye plis. Lesentespri ran anndan yo e nou ka konprann then yo di, well, si nou pa pale de li, de kiyès pou nou pale? Nou pa kè de vi nou. Se gwo koze, yo mouri pou non sa a, paske pa gen lòt moun ankò ki konplete lavi nou e ke nou dwe mouri se Jezi Kris sèl. Onzyèm karaktè se doksoloji, egzalte liv Revelasyon an. Ann wè doksoloji, ann wè on egzaltasyon a Jezikri. E jan Jan pote l nan Apokalips chapit premye, vèsè 5 b a vèsè 6, li di Kris la renmen nou. Li bay san l lè l te mouri pou l te kapab delivre nou anba peche nou yo. Li fè nou tounen wa ak prèt pou nou sèvi Bondye Papa li. Se pou li tout lwanj ak tout otorite pou toutan e pou toutan. Now, nan vèsè a sa nou wè, nou wè, gade non, nan egzaltasyon, nan chan an, ou konprann jan pale a, ann gade, ann gade jan l dekrive Kris renmen nou, li di li renmen nou, li bay san l, li pwouve l renmen nou, li bay san l pou nou. Li bay l, li bay san l lè l mouri sou an pou l te kapab delivre anba peche nan labou ke w t ap mennen an, nan salte w te ye, vodou w te ye a, an vòlè w t ap vòlè, gade non, pwostitisyon w t ap fè, tout kalite bagay ou ka mete yo anndan wi, tout bagay nan vi nou, li mouri pou sa, epi rachte nou ak san li, li mete nou nan wayòm li. Se sa l fè. So, li moutre nou li renmen nou. Dezyèm bagay li di ankò, li fè nou tounen wa, li netwaye. Gwo koze. Se gwo koze ki gen. Nou wa k ap sèvi. Nou pral wa ak prèt k ap sèvi Bondye Papa li. Gade yon favè, gade, gade nou pa t anyen, nou pa t eritye, nou pa t pitit. Li fè nou pitit, li fè nou wa. Nan, non sèlman n ap travay, se sa k fè nou di w se pa sèlman esklav ou ye, ou sèvant, ou se wa, papa. Ou se prèt. Yon prèt se yon moun ki kanpe nan mitan de moun, Bondye ak pèp la, pou entèsede. Se sa yon prèt ye. Se sa w ye. Se gwo koze. Se pou li tout lwanj ak tout otorite pou tout tan. Amen. Jan di tout lwanj, tout onè. Yes, li merite lwanj, ou dwe ba l lwanj, ou dwe ba l egzaltasyon. Gade, si w pa genyen l, ou bezwen l kòm sovè pèsonèl ou. Gad tout sa l fè pou nou. Nou bezwen Jezi Kris se sant liv Apokalips la. Li dwe sant lavi nou. E li ekri li pou fè nou konnen eleman. Eleman sa se li ki pi eleman ki enpòtan ki dwe nan lavi nou. Si w pa genyen l, frè m, ou pa genyen l, sè m, petèt ou nan legliz, gade ou relijye, ou renmen tout bagay, sa bon, men Kris, fè bagay sa yo san Kris, gade se yon pèt de tan. Ou bezwen Kris tout bon vre kòm la. Tout lwanj, ba l lwanj, ba l lwanj. Lè w al nan adorasyon, ba l lwanj. Pa fikse je w sou sa k ap pase otou de ou. Sispann tripotay, sispann divizyon. Antre, gen yon relasyon ak Kris e tout bon vre. M garanti w, si w li e aplike tout sa ki gen nan liv Apokalips la, w ap grandi nan favè li. W ap konprann tout sa k ap pase de ou. Lè sa a, moun ap di bagay ou p ap, si yo pa selon lapawòl de Dye, ou p ap okipe yo. Paske w konn sa Labib di. M garanti w sa. Frè m, Bondye beni w. Bondye kenbe w. Aprann pawòl li. E bay, kominike l a lòt. Paske pawòl Bondye li bon. M kite w, sonje byen non mwen se Pastè Ernest. Si w gen enfòmasyon, m gen website la sou ekran an. M ap gen Facebook mwen. M ap gen lòt kalite bagay, telefòn, si w ta vle telefòn, plis enfòmasyon, petèt ou bezwen di Kris, ou bezwen moun pou pale avèk ou, but then ou ka rele m pou nou fè ti pale. Bon ankò, a la pwochèn. Ke Bondye beni w, ke Bondye ede w, ke Bondye gade w. Lapè Bondye avè w.